Enfo Senp, Inivèsite Vityèl Sen Lwi di Sid e Plis, se yon platfòm vityèl ki kreye pou akonpaye ak sipòte lajenès ayisyèn, ni ann Ayiti, ni nan dyaspora. Kit yo se lidè oswa non, platfòm sa a vize tout jèn, menm si li mete plis fokis sou jèn lidè yo. Li ofri fòmasyon, oryantasyon ak konsiltasyon gratis pou yo ede yo devlope yon lidèchip efikas. Sa ap pèmèt yo pa sèlman grandi nan nivo pèsonèl, men tou fè kontribisyon pozitif nan komin yo, toutpandan y ap travay pou pote chanjman reyèl pou Ayiti. Enfo Senp prepare jèn yo pou pran pi bon desizyon ak poze aksyon ki ka transfòme kominote yo, ak vizyon pou kontribiye nan chanjman dirab pou peyi nou. Enfo Senp ap envite tout jèn ayisyen vin fè pati bèl fanmi sila a k ap travay pou yon Ayiti miyò. Paske avni peyi a se nan men lajenès li ye. Nan domèn edikasyon, Enfo Senp ap reponn bezwen sistèm edikatif la pou fòme yon popilasyon ki konsyan, angaje ak pare pou kontribiye nan devlopman Ayiti. Nan nivo lidèchip, Enfo Senp bay jèn yo teknik pou devlope yon lidèchip solid, youn nan pi gwo zouti pou ranfòse konfyans nan tèt yo, espesyalman nan mitan lidè ki vle pote chanjman nan komin yo. Lidèchip se youn nan pi gwo zouti Leta ayisyen ka mete nan men jèn yo pou ede yo aji avèk efikasite an favè kominote yo e ofinal an favè Ayiti. Enfo Senp ankouraje lespri patenarya ak kolaborasyon ant komin yo, kote jèn lidè yo ap ankouraje envestisman nan domèn tankou agrikilti, elvaj ak lapèch, ki se sektè kle pou yon devlopman ekonomik nan komin yo. Nan sa ki wè ak sivis ak patriyotis, Enfo Senp mete aksan sou devlopman lespri patenarya, kowoperasyon ak solidarite pandan l ap sansibilize ak konsyantize jèn yo sou enpòtans travay ansanm pou yon vi plen amoni. Enfo Senp itilize teknoloji nimerik yo kòm pi bon zouti pou atenn tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye. Akonpayman sa yo se yon premye etap enpòtan pou ede jèn yo devlope tèt yo kòm sitwayen responsab ki angaje nan devlopman komin yo ak peyi a. Enfo Senp kwè avni Ayiti depann de kapasite sitwayen yo pou mete tèt ansanm nan angajman kominotè solid. Pa bliye, lajenès se yon gwo poto nan chenn devlopman an. Travay ansanm, fè chenn solidarite a pi solid pou remete peyi a kanpe an fyète. Vizite paj YouTube ak Facebook Enfo Senp pou jwenn plis detay sou travay li ap fè.